anyen la. Oke. M te vle atire atansyon n sou li. Men pandan m ap di n sa, hey! Bob se! Yon kout klòch pou Bob C egalman, Pierre Renel René, Guerrier Dieu seul. Ou konn poukisa? Paske pandan de twa jou la m tande Bob C ap di, timoun, jenn gason, jenn fanm nan peyi a, gen espwa. Josué, èske n konnen madam, mesye, pandan n ap di n sa la a, kaka ayisyen se lò? Isi, Maten Deba! Pandan m ap pale avè nou la a, pandan w wè gen tout kalite koze sa sou Ayiti a, gen yon ansyen kandida laprezidans la a, li se premye bayakou peyi a wi. Chèf la, mwen vin klè, mwen menm mwen. Enfòmasyon! Mwen menm pèdi. Enfòmasyon! Madam, mesye, pandan tout sa w wè k gen la sou Ayiti la a, tout pwoblèm sa w wè gen sou Ayiti la a, Ayisyen nan chen manje chen, chen manje chen an. Gen yon ansyen kandida alaprezidans aktyèlman la a, sa l ap fè José Lectidor? L ap ekspòte kaka vè Lèzetazini Damerik. Kaka ayisyen. Wè, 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 s on peyi. Ah non, men wè, wè s on peyi. Tèt chaje. Sa ki sans sa genyen? M pa konprann sa non. Kòman ki sans sa genyen la? Kòman l pote l? Kòman li fè l? Aktyèlman la, tande, bon, ekoute madam, mesye. Ansyen kandida alaprezidans sa. Vòlè ayisyen ki gen Ozetazini, yo ta annik fè yo. Tande ki bò sa. An, an, yo kapab. Wi, m ap pran l talè. Yeah. Wi, wi, m ap pran l talè, talè. Ba, ba, an sou liy nan. Ebyen, kite m ba, sa se dènye enfòmasyon m ban nou. Avan nou antre nan pwen yo. Ansyen kandida alaprezidans sa, aktyèlman la, li monte yon konpayi k ap ranmase kaka nan tout peyi a. Pou fè kisa? Pou l pote. Li trete kaka yo. Atè a. Li mete yo nan de bokit, bokit 5 galon yo. Mete nan bato. Voye Etazini Damerik. Chak bokit kaka ayisyen koute 250 dola ameriken. Ale kaka. Kote, kote. Ale kaka. Kòmsi pou angrè oubyen pou kisa? Enfòmasyon! Se pou montre nou ke nou gon peyi tèt tèt chaje. Kisa, fatra oubyen ki? Ale kòm. M ta ba w non kandida la prezidan sa, li pral gen ti pwoblèm paske tèlman moun pral rele l. Non men bay non misye. On enjenyè. Si yon nèg ki te vin di l la, ou t ap di l bay non an. On enjenyè. Ebyen ban m ti non an. On enjenyè. On enjenyè. Gran kandida. Li te. Enjenyè bagay, tèt bagay ki te nan leta, bagay enjenyè. Nou gran enjenyè monchè. Gran enjenyè wi. Gran enjenyè wi. Sa di m la a. Oh. Ki pa janm pa nan dezyèm do. Aktyèlman la, madam, mesye, kaka ayisyen chè pou Lèzetazini Damerik. Gon ansyen kandida laprezidans ki son enjenyè, li toujou nan dezyèm tou, ki gon konpayi aktyèlman la, k ap ranmase kaka ayisyen jodi a pou mete nan bato, ekspòte, ekspòte vè Lèzetazini. Chak bokit kaka ayisyen koute 250 dola ameriken. Donk se pi gwo bayakou ki gen nan peyi a jodi a la. Yo retire odè a. Yo retire odè a jisteman. Kounye a nan tout Okap papa, si w wè ki y ap flate moun yo pou yo netwaye kaka e twalèt yo pou yo. Paske kisa k pase? Jan w di l la. Se nou menm ki pa konn ki moun nou ye, menm kaka nan mouda nou. Nou pa konn kiyès nou ye. 250 dola pa bokit pou chak bokit kaka. Epi, kite m di w non, enfòmasyon pi rèd. Enfòmasyon! Enfòmasyon, Josué! Wi, pale avè m! Konbyen bokit li voye chak mwa? 70 000 bokit, wi. Chak mwa? Oh la la! Ah, gen kaka la. Non, ah non. Ah, tande, ah. Madam, mesye. Non, non, pa misye. Gen pawòl pou nou konnen nan peyi a. Kòm, 70 000? 70 000 bokit pa mwa vè Lèzetazini. Chak bokit koute 250 dola ameriken. Konbyen li a? 117 milyon 500 mil dola. Alèz, monchè. 17 milyon 500 mil dola. 17 milyon 500 mil dola, wi. Ok? Donk sa di ke gen espwa. Ah, louko, monchè. Tande, nou son pèp, nou tèlman enpòtan pou latè. Non, men fò omwen yo ta di sa y ap fè avè l. Nou tèlman enpòtan pou latè, epi nou menm nou pa konn sa nou vo sou latè. Se sa fè ke jodi a, y ap batay la pou yo fin avèk pèp ayisyen. Kòm mwen di n talè a, sa k te pase Rwanda avèk Nijerya, enben, jodi a gon gwoup la kanpe, gon gwoup la nan entènasyonal la k ap prepare pou soulve tèt ayisyen, mesye k gen gang yo, mesye k gen zam nan men yo, oke, pou youn atake lòt, pou sa k te pase Rwanda rive pratikman ann Ayiti, pou sa k te pase Nijerya rive pratikman ann Ayiti. Sonje ke Louko Dezi te pale n, donk la, nan emisyon Maten Deba. Oke. Bon.